Gad on bèl ti van. Santi la m ta rete senpleman. Bonjou Léo, kòman w ye? Eskize m si m parèt sou ou brèf konsa, mwen te jis anvi wè w pou m te ka di w kèk bagay e pou m te ka eskize m tou. Men flè sa a se pou ou, li senbolize lanati. Flè sa a se pou ou, e mwen vin aprann ke gen anpil bagay m pa t konn fè w santi, sa vin fè m ke m egrèt e m kwè si ke ou ban m yon chans ankò, gen anpil bagay m pa t konn fè, w ap wè yo. Bravo Maken, bravo pou ou Maken. Pa di m, tout tan m te fè m pa t wè w yo, se pwezi w t al aprann. Pou valè mal ou fè m, tout nan lari, w ap mal reyaji avè m. Ou gentan ap vin mande m kle kè m, tout dat m te gentan ranplase w. Ayy. Bon. Bon, sa towo sa genyen menm? Mesye. Sanble gen yon bagay wi. Gade jan m wè towo sa ye la. Jan, mesye, jan lòt jou l ap vin la, toutan l ap chante. Yo genlè youn nan 7 fanm yo genlè ba l refi. Fò m pale avè l wi pou m konnen sa l genyen. Paske, towo sa, hey, jan m konn towo sa pa jwe. Fò m pale avè l wi, fò m pale avè l. Paske, towo sa depi w tande wè l sot nan lari a l antre, depi w wè l fè yon bagay ki reyisi, moun mele andedan kay la. Men depi lotrejou m wè se sèl dòmi sèlman m wè l ap dòmi. Mwen pa ka konnen sa k ap pase li. De tout fason fò m pale avè l. Fò m pale avè l wi. Paske m pa konprann towo sa menm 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 sèjousi. Ou vle konn kiyès ki gen kle kè m nan? M ta renmen konnen l e m ta renmen konnen nan ki kote ou jete l e pou m kapab al chèche l. E m kwè si m rejwenn li ankò, m kwè w ap vin pi erez. Davidson. E m byen si ou konn kisa definisyon kle kè vle di. Ki sinifi lotorite e pouvwa. Epi flè sa m te wè w voye pou mwen an, m pa bezwen. Bonswa demwazèl. Bonswa. Anfòm? Anfòm. Vizaj sa pa twò enkoni pou mwen non. Se vre? Non, vizaj sa pa enkoni pou mwen ditou non. Bon, sa ka rive ou ka konn wè m nan zòn nan. Kòman w rele? Mwen se Davidson. Non w tou pa etranj pou mwen. E vre ou menm? M se Kefi. Oh, Kefi, Kefi. Ou menm tou, non w tou pa etranj pou mwen. E vre? Sanble gen yon long istwa. E pa w ki mennaj Leyou an? Bon, m kwè sa wi. Kòman w kwè sa? E pa ou menm? Non, m oblije di l konsa, ou konnen. Ou konnen nou oblije ap fè kapris. Bon zanmi Leyou. Wi, bon zanmi Leyou m ye, l di m tout bagay. E ou k Davidson nan? Bon, Leyou toujou ap pale m de yon Kefi, men m pa t gen chans m rekonèt li. Mwen m byen kontan jodi an. E m te kontre avè l. Men m ap di l sa tou, m ap di l m te kontre avè l tou. E vre? Ya. Oh non, sa pa etranj pou mwen menm non. M kontan wè w wi. Mwen menm tou m kontan wè w, men m p ap ka tèlman rete non, m ap rive pi devan kote yon zanmi m la. Enben oke, dakò, waw. Ya, m ale, n ap ankò? M kontan wè w, oke. Oke. Aww misye trè saj wi m renmen wèl wi waw m renmen sa li vrèman saj m pa ta renmen li menm ale wi kite menm fòm di le wi m te rankontrel wi ade gad ale li vrèman saj vrèman vrèman dou Waw. Antouka. Leyou, espre w fè? Pandan w ap vin la, m santi se tout kò m k ap louvri, k ap fè chè de poul. Ou konnen w ka touye yon moun? E m p ap ba w manti, ou vrèman bèl. Mèsi. E m kapab di, si m ap viv jodi an, ou kontribye ladan. Ou se youn nan moun ki fè m ap viv. E m kapab di w sa, Tú eres mi vida. Wow. Sin ti yo no puedo vivir. Arèt chéri. Men, tande non, m gen yon bagay m bezwen mande w, m pa vle pou w deranje, paske e pa toutan pou n ap fè dispit, dispit, dispit. Men m panse ke fò n ka jere sa. Poukisa w gen yon zanmi ou pa chwazi montre m li? Zanmi? Ou ka dekri l pou m wè? Yon dam kout nwa, men lajè dèyè l, m kwaze avè dam sa la, li wè m, li di l rekonèt mwen, lè m ap nan konvèzasyon nou, li aprann mwen ke se ou pale m de, ou pale l de mwen, e li aprann mwen se bon zanmi w. Dave stop. On moun mwen di w dekri pou mwen gentan nan rive l ka pran bon tap. Ya, dam sa gen bèl dèyè wi. Dave, e pa on gason bouzon w te ye? Kòman sa? Men si w di m dekri, m panse dekri yon moun fè pati de kòman li ye, kòman l kanpe. Ou pa ka rive nan di konsa l ka pran bon tap, dekri yon moun on dam kout li nwa dja. Oh. Wi, li ka pran bon tap. Men poukisa ou fache pou sa? Ok, si w di m dekri yon moun pou ou, m mete, m di l konsa, ah m sot, mwen rankontre yon bèl ti gason. M t ap dekri yon gason ba ou konsa, m di w men wotè gason, li gen bèl bouch, bèl ti koulè, bèl zye, li gen pekto, men gwosè pwèt li, ou pa t ap fache, ou pa t ap fè jalouzi? M pa t ap sezi pou sa. Dayè mwen menm m gen sispak. Ou vle m leve rad mwen pou w wè? M gen sispak, m pa t ap gen pwoblèm pou sa. Sanble w fache. Non, m kontan. Ou jalouz. Anpil. Men m pa ta swete w panse lekontrè non. M p ap panse lekontrè. Men poukisa w gentan fache konsa? Just bliye sa ok, bliye sa pase jounen m te deja gate deja m pa vle l Kijan jounen w fè gate? Sa k pase? Pa gen anyen k pase. Bon de tout fason m wè w chanje. M pa vle w fè bagay an ipokrizi non. M pa vle w Jovenel mwen non. Non, oh, si m te gen yon pwoblèm avè w m t ap di w li. Ebyen ok. Ebyen ok. Ebyen n ap ale. M swete w ban m bri. Ok. Ann ale. Kòman w ye menm pitit? M la. Tèt chaje. Bon m di w, talè a m sot kwaze ansanm avèk Dave, mennaj ou an, waw, ti gason an waw, li vrèman saj, li vrèman entèlijan, m renmen l wi menn, yow, anfen, wè, ou mèt kenbe men avè l wi, ou mèt renmen ansanm avè l, kenbe men avè l toujou paske, deyò a tout bon nan men mèt ou pa kite l ale non, m renmen l, li saj anpil, m renmen l. E kòman w ye avè l menm? Ah nèg yo bay pou Davidson nan, li la mwen avè l nou pa pale, li te fè yon bagay ke m pa t renmen. Kòman nèg yo bay pou Davidson li ou menm avè l ou pa pale a? Sa vle di lang adan pa konn pa mòde non tifi. Lang adan konn mòde, ya, lang adan konn mòde ou pa ka pa pale ansanm avè l, ki pwoblèm ou pran ou gen ou rete konsa? Ou konsa menm ou menm, ou wè si w gen pwoblèm avè Davidson, ou ta kite ansanm avèk Davidson? M ap di se ou menm ki pwoblèm nan, se pa ni vye chwal yo te bay pou e, kòman l rele ankò a? Maken. Maken nan. Se ou k pwoblèm nan e ou k pa ka gen moun. A bèl ti gason sa yo, ti gason janti, m sot pale avè l, si w wè kòman l ap pale, menm pale l tèlman pa ka pale, li saj. Ok, n ale, m ap wè w ankò. Anfen, m renmen wè l pou ta di m kounye a l gen pwoblèm avè w, ou pa ta ka rezoud pwoblèm jan m wè l tou la non. Ou k move moun nan, pitit. Ou m ap di k move moun nan. Antouka, pa gen pwoblèm non sè mwen. A di w pa ka chache yon fason pou rezoud pwoblèm ou ansanm avèk Davidson? M ap chache yon fason wi. Ay. Tèt chaje madanm. Menm wè wap vin gwosi. W ap vin bèl tifi. Oh, nèg la ap ban m lanmou, menm ke n fache se vre. L ap ban m lanmou. Bagay chwal la pa t ka fè li, l ap gwo fè m pa vin, oh. E, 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 e chwal la menm? A mwen m pa rele l non mwen menm e chwal m rele. Talè a, pandan m kanpe m ap pran yon bon ti van. Lè m gade m wè misye pran tan yon flè. Pa fè bri non mwen m te dwòl la. Li pran tan yon flè. Kounya m oblije mande l tout tan m pa t fè l yo èske pwezi l t al chache pou l te pote ban m? Li pa bezwen, li fache oubyen? Oh, li lè m fin tande tout sa l ap di m yo, apre sa m di l konsa, dat m te gentan kite avè l, sa l ap di m yo pa, m pa tande yo. Epi m pran flè a m voye l sou li, m ale. Sa m te fè ankò? Sa k pou di m? Li te ye tou. Li te mari m, oubyen di li te. Se men wi li te, men kounya la, e bon, li byen bon, ou tann dat li t ap fè djòl bòkyè, li t ap fè bo sa, l fè bo kounya la, kounya ou pa konn kote l jwenn flè a, nan raje li ka jwenn flè a wi. Sa k pou di, epi flè a pa menm santi bon menm. Tèt chaje, m te dwe la pou m te wè zen sa, m t ap frape flè a nan men l tou mwen menm. M pa vle wè l mwen, m pa vle wè sa. M t ap foure 3 kalòt. Sa k ta di sa mesye? E mwen pou ta pran kou sa menm? Oh lavi! Ou pa ka fè lòm konfyans vre non menn. Depi lòt jou se sèl sa yo ki sèvi m preval. M santi lavi a pa gen gou pou mwen menm. Ay! Chante sa moute sou kèm pou m chante menm. Se lavi, se lavi, pa gen renmen ki pa mande lèse. Se lavi. Se lavi, pa gen renmen ki pa mande lèse. Cheri, pou jan nou te renmen, pou jan gen afeksyon pou ou. Men kounye a ou vin mande mèsi. Mwen p ap mande pyès mal pou ou. Konnen yon jou ou gen pou regrete. Se lavi, se lavi. Pa gen renmen ki pa mande lèse. Se lavi. Enben ok, pridan nan wout la mwen m ap ret la toujou. M menm tou m ale. Dakò. Dakò. Fò w reflechi wi sou sa m di w la. M ap reflechi. M ap pran san medam. Se lavi, pa gen renmen ki pa mande mèsi. Ay lavi, kèt mesye, mwen menm Dave pran kou. M pran kou menm. Kèt. M pa t janm panse sa te ka frape m fò konsa non men souvan m toujou ap vante tèt mwen di m fò men toujou ap vante tèt mwen m pa janm damou nan vi m menm men jounen jodi a menn ti Leyou menn rann mwen konsa menn kèt menn. Tout fason banm bwè anpi gwòg mwen pou m efase sa. Gras a ou menm wi, ki rann mwen pa fin fou. Oh. Dave. Eh, sa k genyen? Sa k pase? Ou pa bezwen di m sa k pase, se la m ye, nan kay la, ou wè kòman frè w ye. Ou wè kòman frè w ye. Bon, depi lotrejou mwen se sèl dòmi w ap dòmi. Sa k pase w? Oblije dòmi nan lavi a. Bon m di Bondye mèsi, Bondye ban m somèy. Pase gen de bagay ki pase w nan lavi. Si w pa gen somèy, ou ka menm tiye tèt ou. E sa k fè anpil moun, ou konn tande gen moun ki swiside tèt yo. Depi w gen yon strès, ou gen yon bagay k ap frape w, dòmi pran w. Lè w dòmi, w bliye tout bagay. Lè w reveye, ou reveye ansanm avè l ankò, men fò w dòmi. Oh! Se pa lotrejou la ou rantre la ak yon kè kontan w ap vante tèt ou, di w gen 7 fanm! Epi jodi a la kounya la pou avèk yon boutèy nan men. Eyy! Wi, m te di w m gen 7 fanm, byen ke se vre, men sa pa vle di ke m pa ka bay. Bon, sa w gen w ap ri konsa tou? Oh, m oblije ri. M panse ke se fanmi nou ye, nen pran kou je kouri dlo, m pa kwè w kapab ri nan Mwen menm m konn sa w genyen. Bon, m pa konn sa w genyen. Sèlman w ap bwè. Non, menm si sa. Si w wè m ap kriye, m panse ke gon bagay ki pa mache. Lavi. Wè, kounya devan la li pa ekri m, li pa rele m. Kounya kèk lòt fanm li genyen wi fè m a gad stati. Si w wè m strese, ou wè m konsa, se paske gon bagay ki pa mache, m pa kwè w k ap ri nan malè m. Mwen menm m pa t ap fè w sa. M pa t ap fè w sa non. An verite m pa t ap fè w sa. Ou menm wi. Ou menm jounen jodi a k ap kriye pou fanm nan wi. Fòm konn a kisa fanm sa fèt ki fè w ap kriye pou li a. Oh. E pa sèlman kriye m te ka kriye non. Hein, sa w te ka fè ankò? Oh. Bon menm malad, menm lopital m te ka al etènye. Ah ah! Bèw. Wi. M poko janm sezi konsa. Sa w di m la? Ou pa tande yo toujou di w se lanmou k ap rete. Ou pa kab di, bon sa w wè la pa anyen non. M te ka menm etènye lopital. Bon. Sa vle di sa. Egzajere nèt. Ah, enben, an pasan, m wè w sot nan frijidè a. Jan m konnen w renmen ti bannann. Ti bannann fri. Sèjousi, m pa nan ti bannann fri. Pase m pran kou. Ah ah. Gen, ah, m gen ti ji sitwon la ou pa bwè? Ti ji sitwon? M pa di w depi jou k sot pase yo la, se sa k sèvi m brevaj. M pa gen anyen m ap bwè ankò non apre sa. Bon. Ouy. Si yon jou m pa ta la, pa bliye. Pale zanfan yo, wouze lakou a pou mwen tande. Tout sa k pa renmen m yo, gad jan yo pral kriye. Men moun ki tolere m yo, dlo nan je yo p ap janm sispann koule. Woyo! Men m atis pa fòs wi. Gad kijan, gad kijan yon fanm ap fè w chante Dave. Jan bon, e pa lotrejou la ou di m konsa ke papa nou se djèdjè l ye, papa nou se mawozo. Ban m di w, menm vakabon ou wè nan lari a gen fanm li damou. Sa pa vle di m djèdjè, m djèdjè pou sa. Bèw. M sezi, m poko janm sezi konsa. Sa pa vle di m djèdjè pou sa, m ka kriye. Tout fason, m ka jwenn mwen. Se kounya m wè tout sa Dave te konn ap di m kijan l renmen m se te blòf li te ye. M gen lenpresyon menm sonje Dave pa sonje si m egziste. Gade, gade, gade ki stati l ap mete. Gade ki stati l ap mete l pa ekri m li pa rele m. Antouka, m p ap di l anyen. M ap tann. Talè m ti moun. M byen sonje l la. Kèt mesye. Sa m ap fè la menm, sa m ap fè? M pa t janm panse sa non menn. Tout Leo ap di m li renmen m, li renmen m menn. Ou wè l fè tout tan sa l wè l pa tande m, li pa janm ekri m non. Li pa janm ekri m, li pa janm kite mesaj pou mwen. Ban m al gade pou m wè si l konekte. Ou wè? Men Leyou konekte men. Li konekte, li pa ekri m menm. Sa vle di moun sa pa nan ide l ankò. Sireman, li gon lòt fi, li gon lòt gason. Li gen kèk ti boy k ap pase ti plim nan zòrèy li, bliye m. A e fi se lè mont yo ye. M ap moutre l se pa sèl li k ka fè rezistans. Paske, si n gon ti pwoblèm, se degaje n pou n degaje n antann nou. M pa kwè ke pou fè tout tan sa ou pa tande m, ou pa ekri m menn. E mwen k gason, fòk mwen moutre l kiyès m ye. Si se pa t ou menm la, fò m di w mèsi, se pa t ti gwòg sa la menn. Bagay yo t ap di pou mwen anpil, anpil, anpil. M pa t ap konn lè l jou, lè l lanwit. Fò m fè l peye m sa menn. Fò m fè l peye m sa chè menn. Paske m pa ka fè chen anpil fi konsa menn. Mwen menm Dave, mwen menm wi. Se vre oparavan bagay yo t ap domine m, men kounye a fò m jere bagay yo menn. Wi, m p ap lache bay menm. Pou m montre l se pa sèl li ki ka fè rezistans. Mwen menm tou m ka fè rezistans. Men mesye, pandan m ap leve tèt mwen anwo a la, m ap pale a, m panse ke li pa ta dwe konsa non. Paske nan lanmou, lè de moun renmen, yo toulede dwe sanwont. Men souvan, sa konn rive, toulede moun yo pa sanwont. Men yonn nan yo dwe sanwont kanmenm. Paske mennen yon relasyon ale vè lavan, se pa yon bagay ki fasil menn. Li pa fasil non. Kèt. Viv avèk lòm pa fasil. Kèlkeswa moun ou gen yon amitye ansanm avè l la, w ap toujou gen ti pwoblèm avè l. Monchè, fò m gade pou m wè si m ka ramne madanm mwen bak ou, pou m ka met fen nan bagay sa. Paske pandansetan mwen menm, m ap fè rezistans, li menm l ap fè rezistans. Men se lòm li ye. Se lòm li ye, li ka chanje a tou moman. Lanati pa renmen tou vid. Lanati pa renmen tou vid. Kote k gen tou vid, fò l konbyen. Lè w gade yon sèl ti ogmantasyon la, lè w gade, li lage yon lòt nèg pran l. M p ap fè sa tande. Fò m jere bagay yo. Bagay, enhen, bagay sa fè anpil relasyon kraze. Kesyon rezistans, m ap fè rezistans, w ap fè rezistans. Li pa bon. Li pa bon. M panse ke fò m mete yon fen nan bagay sa. M ap rele madanm mwen bak tande. Oh, e pa l ap rele m? M p ap pran apèl la. Dat li te la li t ap met estati li pa t janm rele m. Oh. Ah, m pa ka fè sa non. Twòp rezistans pa bon. Menm ke nou fache se vre se youn ki pou ABC. Ban m pran apèl la. Alo. Alo.